Pale nou non, m konn tande albòm nan deja. Ou tande kèk nan mizik yo. Ki etid ou fè de albòm nan? Bon, m te gen chans koute albòm nan an primè, nan studio. M panse ke mesye fè yon travay ekstwòdinè. Wi, m panse ke mesye fè yon travay ekstwòdinè, kote tèks, kote mizik. E m panse ke, bon, yo delivre kounye an la. Il reste au public maintenant d'acheter l'album epi yo kapab apresye albòm nan. Paske youn nan enkyetid ki gen se ke Brutus gen pè d'avoir ke albòm nan gentan sou tout social network yo, kapab sa yo kapab yon moman d'enterè pou aske moun yo fè acha albòm nan. Wi, men m panse ke Zenglen rete yon lekòl, menm si pwoblèm sa rive, m panse ke moun ki pou achte albòm nan, y ap achte albòm nan, paske Zenglen, depi lè yo fonde avèk Garry J. Pérès, yo toujou pwodui de trè bon albòm. E albòm sa a, gen de pyès ki trè enteresan sou li. Lè w konn tande Grèv Bèbè a, se yon bèl pyès, oubyen Kafe Anmè. Byen delivre. Byen delivre. Oubyen Li Lè Li Tan. Donk, m panse ke Zenglen gen machandiz nan men pou ke moun yo kapab achte. Fè youn nan bagay ki vre se ke Zenglen meprize nan etchanbay la. Konpa festival li pa la, anpil ladan ou pa wè l. Èske w panse ke sa pa yon bòykotaj oswa yon mank dedikasyon atravè pwomotè yo pou repètwa Zenglen genyen, davwa ke pa pwodui albòm pou de twa zan, pa ka fè l pa nan line-up ki gen nan etchanbay la? M panse ke se, m ap reponn ou sensèman, se yon mank dedikasyon de la part des promoteurs paske yon band tankou Zenglen, pou sa reyalize nan etchanbay la, m panse ke l ta sipoze ka. Nèg yo, menm lè yo fè 2 zan oubyen 3 zan pa sòti yon albòm, men Zenglen gen yon repètwa ki rich, à l'instar de Nu Look, à l'instar de Tropicana, de Tabou Combo. Anpil djaz nan moman. Non. Vwala, se sa. Alò, malgre kwè ke albòm sa a kapab pwobableman sèvi yon zouti, yon frèt kach pou Zenglen, ann di konpetitè yo. Wi, m panse ke gen anpil pwomotè m konnen ki branche la aswè an. M ta renmen ke n al koute albòm Zenglen an. E m panse ke Zenglen fè yon travay ekstwòdinè. M pa di lòt albòm yo pa bon non, lòt albòm yo, chak albòm yo gen koulè pa yo, gen touch pa yo. Men m panse ke Zenglen. Chak gen epòk pa yo tou. Egzakteman, m panse ke Zenglen rete fidèl a stil li. E yo gen 3 bon chantè. Yo gen Eminix, yo gen Frero, epi yo gen Wid. M panse ke se yon gwoup a ankouraje. Flannè, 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 flannè. M panse ke pwomotè yo gen enterè pou yo envesti nan yon gwoup konsa. M ap poze w kesyon, èske sa pa yon la fanmi Zenglen, ou dimwens li pa yon aberasyon anndan kay manm Zenglen yo, malgre prezans Reginald Cangé, Zenglen toujou gen pwoblèm de pwomosyon, malgre prezans Reginald Cangé. Se la le pwoblèm, se la le pwen fèb de Zenglen. M kwè ke maestro an, e gon jounalis te poze maestro an kesyon sa, li poze pwoblèm nan. Donk m espere ke avèk albòm sa, nèg yo kapab refè sifas paske Zenglen, ke w vle l ke w pa vle, li rete yon referans dans la musique haïtienne. Nou pa ka pèdi Zenglen, menm jan nou pa ka pèdi Klass, nou pa ka pèdi Nu Look, nou pa ka pèdi Zenglen. Nou pa anpil, nou pa anpil, e se non sa yo ki yo fè pa a jenerasyon jodi an, ipso facto nou bezwen yo. Definitivman, se sa m di w, ou pa ka pèdi Zenglen paske Zenglen, m kwè ke ane sa pral gen 30 an, si m pa twonpe m, yo reprezante valableman la musique haïtienne. M panse ke pwomotè yo pa ta sipoze ap evolye nan kesyon de klan, de moun pa, paske Zenglen se yon pyès enpòtan li ye. Se yon biznis, se yon negòs. M pa gen rezon pou ke si m pa renmen Brutus, m p ap line up Zenglen. C'est ce que je dis, se yon mank de vizyon, se de l'haïtianerie. Donk, il est temps ke n divòse avèk sistèm sa, paske si n ap pale de konpa dirèk, pou mwen menm, li inadmisib ke Zenglen pa nan festival konpa. Paske Zenglen se yon pyès enpòtan nan mizik ayisyèn nan. Paske lè w pran yon gwoup kouwè Kassav, pa gen, malgre yo pa an fonksyon an tèm de pwodiksyon, kèlkeswa sa k ap fèt Ozantiy, menm an Frans e ayè, yo toujou fè apèl a lachitèk paske yo konnen gen yon pyès enpòtan. Gon jenerasyon ke yo te konn sèvi, jenerasyon yo te make, e bezwen konnen yo. Men m panse ke se sa, ou sot touche yon pwen enpòtan, Kassav se yon referans de la musique zouk. Kèlkeswa festival k ap fèt lan o nivo dè Zantiy, yo toujou fè apèl a Kassav. Poukisa ou pa fè apèl a Zenglen? Poukisa ou pa fè apèl a Tropicana? Poukisa ou pa fè apèl a Septan? Donk m panse ke kesyon de klan sa, m panse ke se youn nan bagay k ap wonje Ayiti, e m panse ke li lè li tan pou nou divòse avè l. Paske toutan klandestine etchanmay la, se otan ke n ap gen pwoblèm pou ke n avanse. Alò ou ka konprann ke malgre tout sa k fèt nan etchanmay la, ou pa ka. On Ayisyen, on chantè ou on mizisyen de gran kalite ki milyonè nan konpa. Bon, se tout on, vwala. Bon, gen plizyè faktè ki eksplike sa. Premyèman, gen on mank d'éducation de la part de konsomatè yo. Dezyèmman, pa gon mache. Gon mank de pouvwa dacha. E twazyèmman, Leta pa envesti nan dans la culture, pas seulement au niveau du compas, Leta pa envesti dans la culture. La culture est toujours reléguée en second plan. Talè, mwen kontan pwen Leta sa ke w di la. Paske mwen veku prèske tout vi m Ozetazini. E m aprann anpil, m aprann anpil. E m toujou, e lè m ap etale, m toujou fè yon konparezon de yon peyi mwens avanse a yon peyi plis avanse. Pa di pou otan ke malgre Etazini yon peyi ki plis avanse, sa pa di pou otan ke Leta envesti vre anndan kilti nan. Paske yo genyen dè sosyete pou sa. La m pa kwè sa se yon pwoblèm Leta. M toujou di sa avèk kamarad nou yo. M pa kwè sa se yon pwoblèm Leta. Ekoute, pa egzanp, Zenglen fè yon albòm. Men, si ke pa egzanp, nou pa respekte dwa dotè. Vwala. E kòman w vle pou ke mizisyen Zenglen kapab viv desamman de sa yo fè an? Paske an Ayiti, imajine albòm nan sòti la, se pa etone demen maten pou nou liste kap jwe a la radyo, epi ki mizik yo itilize ki gen grèf bèbè. Donk si dwa, si pa respekte dwa dotè, gon bann bagay k pap ka fèt. Bon, la a, se la a pou m rive pli lwen nan kesyon pa m pou m di, èske se vre gen yon flit atravè albòm sa a? Paske, non, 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 ekoute, lè m di èske gen yon flit nan, pou m te ka, pran sa atè a mwen. Sachè a. Sachè a. Sa, rezon fè m di sa se paske, rezon fè m di sa se paske si gen yon flit vre, ta sipoze gen yon pou ta pèsekite moun ki fè l la. Non, paske mwen, e sa ke m di mwen renmen Etazini. E sa ke m kontan davwa ke mwen. Paske mwen aprann le bien et le mal. Ok. Paske pa gen santiman, pa gen ti zanmi an biznis. Si w peye yon nèg pou fè yon albòm pou ou, nèg la gen yon kopi nan men l, si ke kopi sa pran lari, il fo ke nèg sa peye yon amann pou sa. Dakò, dakò, dakò. Donk nou swete ke avè lontan e ke mesye yo jwenn moun ki fè travay la, paske lè pa egzanp yon albòm poko sòti, ou gentan genyen l, m panse ke se pou ou pa ede gwoup la avanse. Donk m panse ke se dur e m panse ke avan lontan nou swete ke mesye yo fè le nesesè. Powèt, ekriven, savan, letre, misye se yon diksyonè li menm pou kont li. Li korije, korije gramè fransèz. M pa bezwen di ankò. Mèsi, mèsi, mèsi. M kontan fè konesans ou, epi n a pale ankò.